Bonjour, bonsoir mes amours, sa depan de lè nap gade videyo a. Mwen se aktris Mia, mwen fè pati de Team Belle en France Tube. Siw apresye sa kap fèt lan, siw vle ankouraje nou, mwen mande nou silvouplè pase abòne avèk nou sou 3 platfòm sa yo, YouTube, TikTok, Facebook. Mwen m se aktè Jameson, donk si w ta renmen ankouraje nou se pataje, abòne sou Belle Enfance Tube, m swete ke nap ban nou kouraj pou nou avanse avèk travay kap fèt la. Mèsi. Coucou mes amours, nou wè kiyès deja se aktris pa nou an Flore. Menm lè nou pa wèm nan bout vedeo, mwen dèyè kamera map bay bon sèvis. Si nou vle ankouraje nou nan sa nap fè a, sipòte nou nan fason ke nou kapab, abòne, pataje, like sou YouTube, Belle Enfance Tube, TikTok, Belle Enfance Tube, Facebook, Belle Enfance Tube, abòne pou plis enfòmasyon. Mwen se atis Tibaud, nou konnen deja depi nou pa wèm nan ti bout videyo kap pase yo la, se mwen menm kap jere nou dèyè kamera, dezyèm kameramann nou. Nou konn sa deja, se abòne avèk 3 paj Belle Enfance Tube yo, ki se Facebook, TikTok, Motherfucker, motherfucker, so, nou gentan wè se atis Ti Djab. Epi sa nap tann toujou? Tout jounen nou te sou TikTok la se tok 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 bann sanwont nou pa pa abone epi nap tann poum pale ay abone. Alo koukoun mwen Alo mes amours e poze sann nou poze sann nou e nou gentan wè sa l ye deja wè la nou wè tout aktris yo deja tou di tou di nou al fèl nou wè kilè l ye nap pran imaj inè avan nou pran yon bout videyo l pa osi fasil e sa fè gen nan tounaj yo nap pote vini Mezanmi pa neglije. Anvan n pran yon ti bout videyo anpil mizè. E kote nou rete a, mizik tout jounen, se tout minwi pou n ap choute videyo. Nou pa ka choute videyo lajounen. Men mezanmi, nou mechan. Ti dyab, sa w ap di moun yo? Oh, m ap salye yo, m ap voye salye yo. Sa w ap di yo? M ap di moun yo pou y al pataje, kòmante, like li, epi ban m bon sèvis.